Bon, sa w genyen la ou menm? Antouka, moun k ap gade yo, se videyo n ap record la, n ap record pou nou. Gade, gade jan manzè poze la, l ap fè m ti zye dou. Men wè, li mete bagay la sou, gade, gade gwosè bagay la sou li. Epi men, wè, gade, gade. Moun ki panse m kout yo, m pa kout non. Non, I am kout, mwen kout. Kounya, mwen kout kounya, wè. Ah, yeah. Kout means short. Yeah. Mwen kout kounya. Ou kout kounya. Gade, gade, gade. Gade, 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 gade. Aha. Nèg la wo, papa. Nèg la wo, papa. Se ka wè. Videyo n ap fè pou nou. Donk, n ap aprann yon dans sa kounya la. M pa konn kilè n ap wè videyo a, men n ap aprann ki kote n te ye dat sa. Donk, videyo a gen pou sòti byento. Atansyon, videyo a ap fre anpil. Konprann? Ki kote w te ye dat sa? Antouka, nou pral fè videyo. M record m te ka wè madam nan ki poste l an tòg. Poste l an tòg. Mwen konprann sa. Antouka, n ale tande, n ale, n ale. Nou pral fè videyo pou nou. N ale.